No, no. Gen bon ti frechè la wi mesye, bon ti van. Bagay serye papa. Sa enpòtan anpil wi menn, paske. M chita la, avè nou la m byen alèz mwen la mesye. Li enpòtan wi menn, se sèl sa ki te ka ede nou konbat ak solèy la wi menn. Wi. Paske fòk lavi a mande sa menn, nou pa ka pran solèy chak jou menn. Detanzantan menn. Fòk nou pran yon bon ti van. Yeah. Kot nou ye isi a nou bon. Wi nou alèz wi. La pi bon pase anba wi mesye. Bon ti. An palan de sa mesye, ann kite kantik pou nou pran priyè nou. Paske, yow, gon bagay k ap fèt nan zòn nan m pa ka konprann menm. Kisa l ye? Yow, gon bagay ki vini nan zòn nan menn. Pyès moun pa ka met anyen nan zòn nan menn. Lòt jou menn, m grangou menn. M achte yon bagay pou m manje, m mete l sou tab lakay la, vire tounen. M annik vire antre nan chanm nan, yo gentan pran l wi menn. Yo pran l? Men sa pa posib non zòn monchè. Sa pou nou fè mesye? Nou 3 n ap mete tèt nou ansanm pou nou fè yon plan pou n kenbe vòlè sa mesye. Sa w di a serye menn paske bagay sa p ap ka ret nan zòn nan konsa non. Yon bagay pa ka rete la ap ba nou pwoblèm konsa mesye. Jan m grangou mesye kounya pou m gen afè m pou vòlè ap vòlè l. Si ret nan zòn nan menn, nou p ap janm anyen nan vi nou non menn. Tout sa nou mete ap pase pran li menn. On plan pou nou fè mesye, moun k ap fè sa fò nou koupe sa menn. Ou p ap janm fè byen tou non nan zòn nan. Fò nou koupe sa. Si nou pa koupe sa menn, on lè nou ka met on bagay serye anndan epi mèt li pase l pran li menn. Anben mesye sa n ap fè, n ap fè plan. N ap fè plan. Anben se sa pou nou fè mesye. Paske gon nèg m gon ti si de li wi. Men m pa kwè nan li a 100 pou 100. Ni mwen menm tou, e pa de nèg w ap pale. Alodjo. Alodjo wi. Nèg sa. M pa fye nèg sa menm non men. Men m pa konn si misye vòlè vre. Paske yo toujou konn ap di misye konn pran bagay moun nan katye a, m pa konn. M pa fye nèg sa menm. Anben e plan pou nou fè mesye pou nou konn si se pa Alodjo. N ap fè plan, n ap gad si e misye. Wè si te misye, si te misye, n ap jwenn ak misye. Oh, n ap bat misye. Oh, men se papa Alodjo k ap vin anba la. Misye menm wi. Leve pou bat tanbou, leve pou bat tanbou, boum, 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 boum. Epi mesye, sa nou ta fè la? N ap tou fè plan misye. N ap tou fè plan, n ap gad si misye. N ap gad si misye k vòlè a. Wi, fò nou fè plan misye pou nou kenbe nèg la. N ap fè sa, men misye ap vini. N ap met telefòn nan atè epi n ap kache. Anben, ban m gentan mete l. Anben, fè sa, men. Mesye, n ap fò n kache, mesye. Ann kache misye. Oh! Gad on telefòn! Sa e Pa bezwen konn fanmi, pa bezwen konn zanmi, pa bezwen konn ènmi. Sa m ap fè? M ap pran.